Manman, m pa konprann sa w fè a. M pa konprann li. E m tande w al chache moun pou vin bat titit anndan kay la, w al chache moun avèk ponya pou vin ponyade titit. M pa konprann. E kay bò isi a, kiyès ki peye l? Hein? Kiyès ki peye l? M pa konprann sa w fè a mwen menm. Ou kòmanse egzajere manman, m pa konprann ou mwen menm. Enben, Diwòn, pitit mwen, mèsi bokou. Mèsi anpil. N ale, Nachka. Pouki m kwaze w? E se vre nou apèn kwaze. Len pa konn lòt. Len pa konn fanmi lòt. Men sa se yon plezi. Jan n kwaze a tou m wè li biza. Li vrèman biza, men se paske nou te fèt pou ke n kwaze. Paske pa gen anyen ki rive san ke pa gen yon rezon. Wè, tout bagay ki fèt gen yon rezon. Se sa k fè m pa ka di anyen pou jan n kwaze a. E anplis, san pè, san krent, malgre m sòti nan aktivite, ou aksepte, ou aksepte sòti avè m, ou aksepte vin la, sa vrèman fè m plezi. E m pa wè kisa m ta di non plis. E m pa wè kisa m ta di plis. Plis ke sa. Sa fè m plezi. Men m panse aprè sòti sa m ap konn ou plis. Steve! Vin m pale w non, pou m voye w al achte yon manje pou mwen la. Men mwen, madan bòs. On manje yo m ap voye w achte pou mwen anba la. Steve, avan sa, m gen yon bagay pou m di w wi, vini non. Ou pa gen madanm, Steve? Paske m pa janm tande w ap pale de sa. Ah, madam, mwen te gen yon mennaj wi. Ah, li kite m pou afè m pa bon. Men Steve, ou te dwe chache yon moun k ap konprann ou. Menm jan mwen menm, m konprann Diwonn nan. Ah, madam, jan m wè sa ye a la, m oblije tann Bondye wi. Ok, se byen Steve. Pa ret anndan la nan chanm mwen an, sou chifonye a. W ap pran yon kòb, achte yon manje pou mwen avè yon galon dlo. Ebyen ok, dakò madam. Dakò. Dakò. Sa w manje la, Joe? Ah, m nan manje bagay sa yo te gaye la. Ou pa lave veso maten an non. Talè manman. Wouyy, koute! Bagay sa ou konnen fè m pa dòmi, Joe. M pa dòmi non, chak m fèmen zye m menm, m wè se devan biwo a menm m chita wi. Oh sa. Oh m sezi. M pa janm ka dòmi non. M wè se devan biwo a Bèman chita, epi m wè moun ap vin mande l travay. M sezi. Men tou manman, ou pale bagay sa twòp tou wi oh. Oh. Pale bagay sa twòp. Wi, mwen menm ki pale l twòp. Pa bliye lè Diwonn te vin lakay la, lè l t ap di m wi Vanou, m direktè. Ou pa t wè l te pale twòp. Mwen menm ki pale twòp. Pale pa m non wè. Enben manman, m pa m pa kwè manman Kouka te pale konsa non. Sa pitit sa ap di la Kouka pa t pale. Se nòmal pou Kouka pa t pale paske l pa t redi a pitit li. Mwen menm m redi a pitit mwen. Se pou m pale. Ou bli wi. Manman Junior ki gen agolòm nan. Ou pa t wè tout kote l pase tankou se yon temwanyaj li t ap bay legliz. Chak kote l pase l t ap di l, se ou menm wi pou w fè konnen ki ki jan de pitit, ki jan, ki wòl pitit lan, ki travay pitit ou ye. Se pa moun ki pral fè l pou ou non. Ou pa bezwen al bay li nan radyo, nan televizyon non. Ou ka fè l pou tèt ou wi. E vre, pitit ou pa June! Se kounye a m pral bwode. Kounye a June, pitit ou pral lekòl nan gwo lekòl. Lekòl ki pi chè a pitit ou a prale. Yon lekòl ki ka peye yon 1000 goud. Se pa vre? Lekòl ki pi chè e pa 1000 goud? A manman oh. Blag m ap fè la. E ala di blag m ap fè. Kounye a Bèman pral kalabore l avèk nou. Mezanmi gad yon ti fanmi 3, 4, 3 la fè, non 3 edmi, 3 la poko fin non. Yon ti fanmi 3 edmi. Kounye a moun nan ap fè lwen pou pitit li, lè l te gen agwolòm nan, l ap fè lwanj mwen pou m gen pou m gen direktè pou m pa fè lwanj. E sa fè lè l ta prale l te di m se enje e kòman l te di bagay li ankò? M te di enjenyè, li te di Jeni sivil. Jeni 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 sivil? An. Wè bebe, kounye a kòman w santi w cheri? Ma chérie pou byen di w, m santi m byen anpil, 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 anpil. Kounye a m konn ap dòmi, Nachka ap fè m sote nan dòmi, kounye a m dòmi nèt ale. M tèlman santi m byen cheri, kounye a m ka fè tout sa m vle. Kòman w fè tout sa w vle a cheri? Ma chérie, kounye a la mwen lib pou m netwaye kay la, pou m fè ti manje a lè pou ou, pou m lave pou ou, pou m repase pou ou cheri. Cheri, ou wè jan kay la fè silans? Wi vrèman, silans absoli. Cheri m pwomèt ou kounye a nou pap janm nan pale ankò. Nou ti fache. Ok. Wè, vrèman, manman m nan te bay pwoblèm. Li menm avèk Nachka l la, vire tounen, s on pale anpil nan zòrèy moun. Fè moun pa ka viv byen anndan yon kay. Ah cheri, sa fini. Sa fini tande bebe, pap gen pale anpil ankò. Ok. Cheri, moun mant Kouka te mennen isi a, si m pa t kouri cheri, gen ki vin a baton, ki vin a kouto. Si m pa t gentan kouri al rele w, hee, ou t ap pèdi madanm ou. Ou t ap pèdi tout ti lanmou, tout ti love, tout ti afeksyon, tout ti alsiyis ou yo. Ou t ap pèdi tout nèt. Kite sa cheri. Tout bagay fini kounye a. Ou p ap janm nan pale anpil ankò. Kite sa cheri. Lè w ap pale konsa ou fè m santi m anvi sou 3 pye m. Se vre. Ou fè m santi m gason. Se vre. Cheri, gen de pafwa mwen tèlman anvi w lajounen, lè w pa al travay cheri, epi manman w la, m pa ka, oh, bon manman w la sa m ka fè? Manman w la Nachka la. A nenpòt kèl moman yo te ka fwape ouvè pòt la sou mwen. Ou konn Nachka se yon tifi ki sou moun li ye. Gen de pafwa lajounen m konn tèlman anvi moute sou w, dechire w, mòde w, konpe sou ou. Gen yon lè cheri, mwen fin met on tanga, m kouche anndan an. M ap tann ou, devine ki moun ki frape pòt la. M ap ranje kò m, se Nachka. Tèlman Nachka se yon soumoun. M konn tèlman nève, jòf sèlman cheri. Anmwey! Antoulèka manman, m pa renmen sa w ap fè a. Kisa m fè la John? Kisa m fè? An ou pa vle m pale de gwo tèt sa k nan fanmi an? Di nou genlè pa panse lè pitit ou gen plas nan sosyete a kòman yo trete w? Ou pral chita avan w chita si w wè moun k ap vin siye chèz ba ou wi. Yo pral di men manman direktè ap vin siye chèz ban m chita. E fini, yo pral bwè, yo pral pran dlo nan watè kolò a ban m bwè. Ou tande? Bagay m pako janm fè nan, kòman rele bagay sa ankò yo te konn bwè dlo. Nan kanari m te konn ap bwè dlo wi. Kounye a yo pral bwè dlo, yo pral pran dlo nan watè kolò ban m bwè. Sou kont lajan m ap depanse yo. Bon lajan m depanse pou Bèna. Di retire bagay sa, tonbe dyab. Retire bagay sa nan panse w. Sa m pral regrèt la. Bagay sa pa ka rive lakay mwen, lakay pa m. E mwen bliye kiyès ki pa nou an. Lakay pa m pou bagay sa ta antre. Pa fè sa June. Oh, tonbe espri. Espri, espri, espri move zak tonbe. Poukisa w di sa w di a la? Pinga m regrèt. Sa sa vle di m pral regrèt la? Ou di m yon pakèt bagay la wi June. Ki sipsyon w pran? Kisa w tande nan lari? Pa renmen sa w di m nan non. M ap regrèt. Mwen k pou regrèt la. Kounye a la cheri, kay la lib. M pral ba w ti souse w alè cheri. Ou pral ban m ti souse? M gen lenpresyon m ap tèlman manje w a ray, menm nan travay ou p ap gen kouraj pou w al travay. Damn. Se tankou m fin manje w la cheri. Bebe, m tèlman renmen w. M pa kwè m ap janm twonpe w yon jou non. Vrèman? E m pa wè moun ki ka fè m twonpe w la. Je t'aime chérie. E m kwè nan ou a 1000%. Wi anpil. Yeah. John, kòman w ye la? La. E, ou pa bag mwen mwen anndan wi. M ap chèche bag la la, m pa jwenn li, m pa wè l non. Non, m pa wè l non. Ou pran bag nan dwèt ou Bèman e ou pa wè l. Ou te retire l? M pa sonje si se retire m retire l non. Men m ap chèche l. M ap chèche l, m ap plede chèche li anndan, m pa jwenn li. Ebyen, ou pa sonje e kote ou mete l? Kèt, solèy sa fè bagay sa cho la wi. Solèy la, fò n fè yon jan epi mouche la. Sa w konnen l gen, li te nan men m tou avan yè. Li te nan men m tou avan yè, m ap plede chèche l, m pa ka jwenn li non. Kèt mesye! Gade pwoblèm mesye. Oh. Pou yon bag w ap bay tèt ou pwoblèm konsa menm a? Mesi. Bon, moun ki moun mouri epi yon bag Bèman. Oh. Eh. Men tou Bèman, ou neglijan tou wi. Pran bag nan dwèt ou pa wè kote w mete l. Ou neglijan wi. Ah, John, se pa neglijan. Se pa neglijan non. Sof ke, m pa raple m vrèman. Se pa sa ki neglijans. M pa raple m vrèman tankou kote m mete l. Ou konprann? M pa raple m. Sa, si m ta di w sa, ou va, ou ta pa kwè m. Men pou m di w, Bagay la nan men m, m pa konn si se retire m retire l, tankou m pa konn kote l ye, m pa konn kote m mete l. E, bon, de tout fason la, se mwen pou m ta mande paske, bon, men ou di w pa wè l. E mwen, m pa konn kote l ye. E mwen pou m ta mande la. Ebyen, e sa pou fè wi. Men tou, mwen m pral pale anpil wi. Ah, m pa kwè. Sa. Mwen m pral pale anpil. M pa kwè. M pa konnen. De tout fason, m ap eseye, m ap chèche, epi m ap mande manman m tou. Ok. Dakò. Yeah. Manman, m pa konprann sa w fè a. M pa konprann li. E lè m tande w al chache moun pou vin bat titit anndan kay la, w al chache moun avèk ponya pou vin ponyade titit. M pa konprann. E kay bò isi a, kiyès ki peye l? Hein? Kiyès ki peye l? M pa konprann sa w fè a mwen menm. Ou kòmanse egzajere manman, m pa konprann ou mwen menm. Ap sone moun non, telefòn ap sone, li pa janm pikòp. Li pa janm pikòp, ki bò li ye konsa a menm? Ap ede sone yon moun nan telefòn, li pa janm pikòp. Kote Titi ye la a menm? Asireman ou pou wè kay Wislove la li ye la, l ap fè pale anpil, telefòn nan ap sone, li pa menm tande menm, li genlè mete l sou silans. Oh shit man. Kote Titi ye? Telefòn nan ap sone san repons. Waw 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 waw. Cheri pikòp non. Matant. Oh, Nachou. Konsa w chita w ap panse matant? Poukisa w ap panse twòp matant? Konnen. Gen de moman lavi a mande sa wi, fò w panse. Pou sa John fè a mezanmi matant w ap panse twòp matant. Se vre gen yon istwa ki di konsa l'enfant prodige. Menm bib la di sa fò timoun yo respekte manman yo, papa yo, fò respekte yo. Pou sa John fè la ou pa ka rayi l matant men. Men Nachka, m p ap mete pwent pye m lakay Diwòn, m p ap janm mete pye m kay Diwòn. Pou tout imilyasyon sa yo Diwòn ban mwen an, oh! Mande Bondye padon non Nachka. Matant, sa Titite fè a fè mal anpil anpil matant. Pou Titite ta fè gwosè manti sa sou ou, li di w sa ou mennen moun vin touye l anndan kay la. Bon li te ka menm fè arete w tou matant pou fè w pèdi nan prizon pou granmesi wi matant. M pran leson Nachka. M pran anpil leson. E m pa kache di w sa, menm si e ta ou menm ou ta vin gran, si m ta gen lavi toujou, ou ta marye, hum, m p ap janm met pye m lakay ou. Matant, poukisa w di sa? Antouka, m trè rekonesan avè w. Pa gen moun k ap fè m bò do m antouka. Pwovèb la di, moun ki swe pou ou, se li Se pou li pou chanje chemiz. Pa gen moun k ap fè m bò do m antouka. E m toujou di w sa. Bagay sa rèd Nachka. Pou paran k ap redi pou pitit. Hum. Bagay sa, sa montre ke paran pa ta sipoze pase mizè avèk pitit. Men. Ooh, bagay yo anpil. Matant, ou wè lè yon paran pa fè pou timoun, sa di anpil. Li ka tounen yon danje pou sosyete a. Se sa fè, fò tout paran fè pou tout timoun. Konsa, konsyans yo a repwoche yo. Epi. Konsyans yo a repwoche yo, konsyans yo a kale yo, men, Nachka, sa Diwann fè a li di anpil. Humm, sa di anpil. Manman, ou pran bag la pou mwen? M ap chèche l anndan la, m pa wè l non. Pale, pale pi fò pou m tande. M pa tande sa w di a. Man, bag la m ap chèche anndan m pa wè l. M pa wè l non. M chèche l m pa wè l. Genlè blag w ap fè la. Man, poukisa m ap fè blag la manman? Bon m di w yon bagay ou di blag m ap fè. Ban m ranje m pi byen. Wouyy. Blag w ap fè la oubyen tou kè m ap fè kase? Di m èske se kè m w ap fè kase la? Tande. Bon m retire chèz la pou m ka wè nan ki sans pou m kanpe. Pou m wè nan ki sans pou m kanpe. Manman m pa nan bagay avè w manman, tankou tankou olye w pale avè mwen kounya la se. Mèman, Lè m t ap ba w bag la, kisa m te di w? M pa t di w pa janm retire bag sa nan men w. Paske se yon bag depi w pèdi l w ap pèdi l nèt. Li twò piti. M pa t janm di w sa? Ou pa raple w? Lè m t ap ba w bag la, valè repwòch m te fè w pou bag sa, ou pran bag sa jounen jodi a w ap di m ou pa wè l. Se pa bag sa w pa wè a. Raple w byen ki bag ou pa wè a. Fò w ban m nan ki kondisyon w pa wè bag la. Di m nan ki kondisyon w pa wè bag la. Gade pwoblèm pitit la mete m, mete, gade nan ki pwoblèm li mete m. Manman pou m byen di w, m pa sonje si se retire m retire l, m pa sonje anyen ditou. M pa sonje si se retire m retire l, ah, m pa wè kisa pou m di non, m pa sonje, m pa sonje franchman. Bèl, wè, pa di m anyen! Pa di m anyen la! Ou fout neglijan twòp! Wap vin pale bagay wap dim pa di. M pa m pa konprann. Ou pa janm pran anyen o serye. Menm viw ou pap pran o serye tou. Pase kelkeswa sa w pran, ou pa prann pou anyen, pi devan se li kap pi gwo bagay pou ou. Men manman pou yon bag wap pale konsa? Pou yon bag ki pèdi wap pale konsa? Si m pa wè bag la man bag la pèdi. E pa atè m te jwenn 1000 dola non. Valè redi m redi pou bag sa. Wouch Bondye! Gad pwoblèm mwen avèk Bèman non mesye, gad pwoblèm mwen a Bèman sa non. Bèman fèm pase plis mizè ke June wi. Fò m redi m redi pou bag sa l kounya pou pitit la pran bag la l pèdi l kote m pral jwenn bag sa ankò. Manman ou pale twòp manman. Li ka fèm dezapresye l wi. Ou pale twòp manman pou yon bag. M pale twòp pou yon bag? Ou di m pale twòp pou yon bag Bèman? Konnen ou pa konn sa m ap travèse la wi. Manman, manman, manman ou pale twòp pou yon bag. Yon bag pèdi, yon bag pèdi, ou pa ka chita ap pale, pale la pou yon bag san rete. Bèman, ou di m pale twòp pou bag la? Pale twòp pou bag la manman. Sot devan m non Bèman, sot devan m non. M pale twòp pou yon bag. Ap vin di m m pale twòp pou bag. M pale twòp pou. Chrislove, m pa renmen jan w ye a non. M pa renmen lè w tris konsa. Se vre ke w ansent, men ansent pa vle di lavi fini Wislove. Lè w chita konsa, menm mwen tou m pa wè règ mwen. Gen lè anpèdisyon pa m nan kanpe, men sa pa vle di lavi fini pou m ap lage tèt mwen. Jan w ye konsa m pa renmen wè w konsa menm. Ou pa ka mete m mwen menm avè w. Ou gen yon moun ki sousye de ou. Avèk mwen ki te gen espwa yon moun, men m vin ap gade la mwen m pa gen espwa ditou. M gen yon timoun nan vant mwen, sa m pral fè pou m gade l? Pou mwen menm avè w pa menm. Non Wislove, m pa renmen sa, pa di sa konsa. Ban m di w Wislove, konbyen mwa w genyen? 3 mwa. Oh! 3 mwa? Se yon ti bagay petchoz wi li ye, ou pa ka dilate li? Dilate pitit. Wi! Oh jan w ye a la m pa renmen lè w konsa menm. Pito dilate li ou fini. Wè titite menm sa map pase mizè map fè pitit mwen pa konn kisa lap vin ye nan sosyete a nèg la li menm lèl kouche fòk li reflechi e m konnen frèt Bondye a di anpil Lanati gen pou l kale l. M ap fè l. Enben ou menm genlè se yon so mizè ou gen sou ou wi pou w soufri pou w pase mizè. Mwen menm Wislove ou konn sa k titit la. Ou panse si Diwonn pa t yon gwo enjenyè m t ap kenbe sa nan vant mwen? M pa t ap kenbe l. Bon doktè kounye a yo pa vle fè bagay sa pou ou non. Mwen menm mwen konn tout ti remèd. M ta pito ale nan mòn al chache vye rasin, vye bwa m retire l. Bon Wislove, m tèlman rat, gen de remèd mwen konnen, se jis an Afrik wi m konn voye al chache remèd sa yo pou mwen wi. Vye rasin bwa, ou konn afriken yo konn sa yo sou de chèz, e sa m konn fè. Paske mwen menm, ou wè ban m di w, ou mèt gen 1 an ansanm avè yon gason, Ou te mèt te fè 5 an an pèdisyon, pitit la se pou li wi li ye. An ou pral di pitit la pa pou li, enben w nan erè. M pa renmen lè w ap di sa, Titit. Admèt ke ou fè yon erè. Amwenske ou met moun nan okouran, ou konn pitit la pa pou Diwonn. M pa renmen lè w ap di sa. Ban m di w, gen de gason w mete okouran, ou pèdi sab, ou pèdi krab wi. Non, li renmen w. Se pou w kite grimas la gade pitit la. Nèg la renmen w. Li t ap okipe w a pitit la. Men li pa t ap janm kite manmi Kouka konnen. Se piti pitit la pa pou li, men Bondye ap kale w wi sè m nan. Mwen menm m pran frèt pa m nan men w, w ap pran frèt pa w la tou. Bondye p ap kale m. Se si m te retire l Bondye t ap kale m. Ah, m pral bay Diwonn yon bèl ti pitit konsa. Men l pa pou li. Sa l gen l pa pou li a? Pitit ki pa pou papa l, kwè pitit bwèlèt sa. Gad kòman ti pitit la mechan mesye. Gad jan pitit la mechan, poukisa l fè m sa? Bèman ta touye m tou. Bèman mechan anpil wi. E pa wè non, kot fanmi papa l yo l pran mechan sa. Kot ras papa l yo l pran mechan. Wouch m pap dòmi, m pap manje. M fini avè l anndan kay la. M pa bezwen nan pale a Bèman anndan kay sa la ditou. Bèman pa sipoze ban m soufrans sa l ban mwen an la. M fini avè l. Madam, wè bag sa anba w kenbe a? Depi l pèdi kòb nan gwo pwoblèm avè l. Pran sa an chaj. Wè bag sa anba w kenbe a? Depi l pèdi kòb nan gwo pwoblèm avè l. Pran sa an chaj. Ban m di w sa, pitit ki pa pou yo, w a renmen yo po w, w a dòlote yo po w e achte gwo mamit lèt lè yo vini. Cheri, poukisa w kite pitit la sou kabann nan? Se voye pitit anlè, dada, dodo, manmi, pa la. Mwen menm fò m ba yo l. Lè fini m ap fè je m byen chèch pou m fè Diwonn gade pitit la kòmsadwa. Lè fini pi gwo lekòl la ladann pou l mete l. Ban m di w wi sa, si w jwenn on papa kòyò pran w pandan w konsa, pandan vant ou poko moute a, ou p ap fè l gade pitit la? Li ka gade l wi, men m ap mete l klè. Si l vle l ap ret avè m, si l pa vle tou l bwale. Kisa w ap fè a? Konsyans mwen pa pran fè. Ou wè mwen menm, atè m dagouye pou gason Ayiti. Gason Ayiti wi. Sa yon fò titit. Ala koze papa. Oh Jezi, men gen egare sou latè ankò wi. Men m jwenn a yon egare. Titit pa bliye gason k mete w sou tè a. Ala koze, sak di si m se pitit papa m. Alo. Alo. Demwazèl kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Se sè Flaga. Li kite yon bagay pou m ba ou, men ki kote m ap jwenn ou? Mwen menm, m Pòtaygèt. Men ki bò m ap jwenn ou menm? Mwen lakay mwen wi, sou Fleranso a, bò lekòl mè a. M ap tann ou wi. Wi, m ap fè sa. Paske m gon bagay trè enpòtan m pral regle la, fò w vini vit. Bon, lè w nan zòn nan wa rele m. Wi, m ap rele w. Dakò, babay. M ap tann li. M pral bat li byen bat, paske detanzantan m wè l ap rele mari m nan telefòn, voye mesaj ba li, plede mande l kòb, m pa konn sa l gen nan dèyè mari m. Gade, m ap bat li byen bat jodi a. Voye foto toutouni bay mari m, m pa konn sa k ap pase konsa. Gade, m ap tann li jodi a, m ap demoli l jodi a. Tifi chèch sa a. Gade, m ap tchwe l jodi a. Chéri. Mon amour. Ou konnen m pa janm wè règ mwen? Vrèman? M genlè ansent wi. Kòman ou genlè ansent la chérie? Si w ansent di m w ansent olye w ap di m ou genlè ansent. Paske m pa janm wè règ mwen chéri. Je t'aime bébé. Kounya ou pral fè yon bèl pitit pou mwen. Men chéri ou konn sa m ta renmen? M ta renmen nou marye avan m akouche. Oh li t ap bon vre wi. Men sa m ta fè? Se bagay yo pou m ta kòmanse regle. Wi, l t ap enpòtan. Aprè yon 4 mwa, nou ta fè nòs la. Tout 4 mwa? Men cheri, si n ap regle bagay yo, bagay yo nou bon nou potko pare pou sa. Al pran an twò lwen. Si n ta fè sa pi rapid, li t ap ankò pi mye. Men nou pa ka twò prese tou non. Ok. Kòmanse fè bidjè sou sa. Li t ap vrèman enpòtan, cheri. Apre sa, cheri, Kouka pa janm rele w? Non. E ou menm, ou pa rele l tou? Non. Poukisa m oblije rele manman m? Se pa mwen ki te met manman m deyò. M panse ke omwen li t ap rele l. Li poko bezwen. Men si se sa manman m chwazi fè, si se sa li wè k ap bon pou li, ke l fè l. Dayè se lakay li l ale, pa gen rezon pou m ap plede rele l. Se sa l wè k ap bon, sa k ap bon an, se li l fè. Oh. Sa man. Mezanmi oh. Konsa ou kouche atè a konsa. Ou lage kò atè a san dra, san anyen. Ah, anyen pa bon nan bouch mwen, m ap plede vomi. M pa bon menm menm. Mezanmi oh, mezanmi. Hey! Ala pwoblèm papa. Sa k pase menm? Ah, ou konnen ansent lan k ap malmennen m konsa wi. Mesye Samann, enben ou pap ka ret nan kay la la pou kò non. Ann al lakay la. Ah, June, ou pa renmen m vre. Tounen lakay ou ankò. Ou wè m t al wè manman w te reyaji konsa. E si m al dòmi lòt bò a, e pa pi mal. M pa prale, m ap ret la pou kò m. Mesye, ou pap ka ret anndan la pou kò non Samann. M ap reziye m. Ala pwoblèm. Mwen m pa ka wè w konsa non. M pa renmen wè w. Oh! M pa ka wè w konsa Samann. Ebyen m p ap ret konsa, m ap bon pou kò m. Men Samann, ou pa ka ret anndan la pou kò w. Al jwenn manman w andeyò. Ah, June, m poko konnen. E gen yon sè mesye a ki rele m la, fò m al kote l. Pase m pa konn sa pou fè m. Yon bagay li kite nan men sè a pou mwen, fò m al dèyè l. Pase m ap rele sou telefòn, m pa jwenn li. Hein? Sè l, kòman? E l te konn pale w de sè sa deja? Wi, l te konn pale m de li, wi. Humm. Bon, e tan sa, pitit, ou pral wè sè mesye a? E pa wè m pral wè l, yon bagay mesye a kite nan men l pou mwen m pral chèche. Oh, men si sa mwen, mwen m pa ta prale. Enben m bezwen l, m oblije ale wi. M pa ta prale mwen. Se, oh. E tan sa, epi tou menm, w al konn moun nan, w al, oh, lakay li ankò. Mwen menm m pa ta prale non. M reziye m m bezwen. Enben, depi w di w prale, m ba w konsèy la. Ebyen June, m reziye m ale paske nan moman sa ou konnen m nan nesesite fanmi m, fò m konnen l paske m ansent. Epi dam nan pale avè m byen janti, fò m ale. Enben, depi w di fò w ale, sèlman fè fèt atansyon, w konprann? Fè atansyon pitit. Apre sa, kòman manman ye, kòman frè w la ye? Pitit, ou konnen yo la. Kounye a fè bagay Bèman pral direktè, direktè sa pitit. Manman m se chante nan kay la, vire tounen, pou mwen l ap pran mwen pitit. Tèt chaje. Wi. Kè manman m kontan, wè manman m. Ou konn jan manman m ye. Li depanse pou sa tou. Wi. M pa ka kont li non. Mesye, mesye, sa man. Reflechi m ap reflechi eta w vini ye la mwen m pa ka wè w konsa non mwen menm. Oh, eta sa w vini pitit men. Epi tou w lage kò w men gad eta tèt ou. Menm penyen m pa ka penyen pitit. Ebyen sa man, fò w al lopital wi. M prale wi June. M ap fin sot kot sè mesye a pou sa pou ka. Ah, ebyen ok. Enben tou mwen m pa prete non, m te pase wè w. Ebyen ok, mèsi pou vizit la, m pa ka al lakay. M ap vin wè w epi w esplike m sa k pase avè sè mesye a. Dakò cheri. Dakò chouchou, m ale. Pran sandal mwen. Ou pa di m kòman w rele non. Ah sa pa enpòtan. Kòman sa pa enpòtan? Wi sa pa enpòtan, sa pa enpòtan pou ou. Nan ki zòn ou sòti menm? Ah mwen sòti trè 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 lwen. mari moun. Enmède mari moun de tanzantan, ap pede voye foto nan telefòn, voye foto sexy. Bagay sa gen pou l fini jodi a. Gade, gade, se pou sa m ap fè tifi sa mwen menm jodi a, mwen menm sezi pou li, m wont pou li, franchman. Kite m ranje kò m, m al pou li deyò a. M ap kanpe tann li, gade pou sa m ap fè jodi a, m ap fè l mòl! Yo pa bezwen konn ki mizè, ki mizè w ap pase avèk on nèg. Hein, tann dat m ap pase mizè avèk li. Ou poko menm vini tou cho tou bouke ou vin pran mari moun. Kounye a ou chita w ap bay plezi pou nèg la ap trete m de granmoun, derespektan. Jodi a la m pa konn, m poko konnen si se nan prizon m ap dòmi mwen menm. Pou sa k ap gen jodi a. Kounye a ap fè mari m, y ap imilye m. Imilye m pou ti zo sa a mwen menm. Gade jodi a la, gade anba dan m l ap pase. Pou mizè m pase, hein, mizè m pase, m fè sezaryèn. Pran kout kouto pou vye malere m nan. Jodi a l bon. Se jodi a fi sa wè, li ka fè, li ka fè stil sou mwen. Gade jodi a bagay sa gen pou l fini mwen menm. Li gen pou l fini. Tèlman menm tan l pa gen pou l manje, a on ti sandenden, on ti vèmin, hein, derespektan. Li gen dwa di m l al bwè avèk zanmi l yo deyò a la, poutan li gentan nan plaj. Moun ap rele m di m men kote l ye nan disko. Oh, derespektan, bon men bagay sa ap fini mwen menm. Steven, m gen pou m voye w pou mwen pou al fè yon komisyon. Paske w se yon eleman m fè anpil konfyans. Labank, madam? Oh, poukisa labank lan, Steven? E, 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 e Diwonn? Bon Diwonn gen kanè, poukisa pou m oblije gen kanè? Chak lè m bezwen kòb, depi m rele Diwonn, mwen di Diwonn sa, Diwonn al pran l tousuit ban mwen. M pa bezwen gen kanè, pou ki rezon? Men madanm, ou pa gen ti fanmi? Wi, men Diwonn ap toujou la pou mwen. Men e si w ta rive gen yon pwoblèm, madanm? E Diwonn? Poukisa m gen Diwonn? Ou pa pa gen ti fanmi non, madanm. O, ki dwa w pou w ap poze m tout kesyon sa yo? Ou pa konn ran w nan kay la, ou pa konnen si se travay w ap travay, ou boure bouch ou nan twòp sòs. Padon wi, madanm. Se travay w ap travay. Okipe w de travay ou. Epi mwen menm, lè m t ap soufri, lè m t ap pase mizè a, m pa t janm wè fanmi m te parèt. Kounye a la, ou konn ki moun ki fanmi m? Diwonn, ansanm avè bebe sa m pral fè pou li a. Ou tande sa m di w? Okipe afè w nan kay la, tande. Kisa w ap ban m fè a la, madanm? Steve, desann anba a, bay chyen an manje, lè w fin bay chyen an manje, plen doum nan pou mwen. Epi Steve, fò w benyen wi! Ti gason santi bouk sou moun, oh! Ti gason rete la ap pede antre nan chanm mwen, kite move sant nan chanm mwen. Fè rapid demaske kò devan m nan al plen doum nan pou mwen. Gade lè li. Ok madanm. Epi w tande yo gen fanm wi nan peyi a. Gen fanm m pa konn a kisa manman yo te pouse yo. Gade lè li. Ti gason santi bouk sou moun mwen pa konn kòman yo fè non pou yo pale moun mòn mal wi oh gen dyal pou ti gason achte dyal genlè enpe sann dife wi map bali poul retire enpe sant anba bwal mezanmi epi w tande yo gen fanm wi gen de seri de fanm m pa konn a kisa yo te fèt franchman. Ou se ti mennaj Plaga? Wi, ti zanmi m. Ti zanmi l? Men li pa janm di w li gen madanm? Non, li te di m sa wi, li te di m madanm li vwayaje. Madanm li vwayaje? Li pa janm montre w foto l? Non, sa konn pa enterese m. Ebyen se mwen k Mona. Oh! Enhen, mwen k Mona. di w ap kite mari mwen. Kite mari moun ankò. Kite mari. Kite mari. Kite mari. Kite mari moun an repo. Kite. Kite mari m an repo. Hein, ou anpeche m viv ak mari m. Kite mari m an repo. Kite mari m. Kite mari m. Kite mari m an repo. Jodi a m ap tiye w jodi a. M ap tiye w jodi a, ti bouzen. Paske lè se lekòl pou ta ye, se yon timoun ou ye. M ap tiye w. Ou p ap janm wè sa ankò. Ou p ap janm fè sa nan vi w ankò. Kite mari m. Kite mari m. Toufe w jodi a. W ap kite mari m. W ap kite mari m. W ap kite mari m jodi a. Kite mari m. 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 Mwen kòman avèk zafè move nasyon, move plan timoun konsa. Kote m ta prale m te rantre nan move ras moun sal. Ou chita ou bay timoun nan yon bagay wi. Ou depanse kòb ou fè yon bagay bay timoun nan l ale li pran l li pèdi l. Li pèdi l. Mwen pa vle wè l anndan kay la. M pa ka wè l mwen menm. Mwen sa wap fè m nan la wap peye m li chè. Pa gen dwa janm fè manje anndan kay la la ba ou. Wap met on wòch sou kè m. Ou mechan twòp. Si w te renmen byen pou tèt ou, ou te renmen pou fanmi an te soti byen, nenpòt sa m ta fè w kado, fò w ta fò w ta pran sa an chaj. Fò w ta pran an konsiderasyon. Se fanmi an w pa renmen. Fanmi an w pa renmen. E fanmi an w pa renmen wi. E pa anyen ou renmen mizè. Ou konnen nan ras kote w sòti a se nan ras pòve la w sòti. Ou renmen mizè, ou renmen soufrans. Pou sa m konnen m pase, m dòmi nan seren pou tèt ou menm. Solèy bat mwen, seren bat mwen pou tèt ou menm. Kounya pou fè m kalte bagay sa w fè m nan la Bèman. Pou fè m pran kalte wont sa w fè m pran la. Hein? Pou te pou fè m pran kalte wont sa w fè m pran. Pou mwen menm Bèman, pou mwen menm ta mouri Bèman, ou pa ka parèt devan sèkèy mwen. Ou pa kapab. Pou sa m konnen m pa mizè m pase ansanm avè w. Ou fè m pase plis mizè ke June wi. Junior se yon pitit li fè, men ou menm ou fè m konn kote m pat m pat sipoze konnen wi. Sa fè m pi mal la wi. Wè Diwane parèt, manmi Vanou, m direktè. Epi li menm, si w wè men longè bwa pye, men longè gòje l, bwa nen l, tou konnen bwa zalèn wi. Men longè l sa wi, m pa ka wè pitit la devan zye m. Ou tande l ap di w wi, li sesi sela. Si w pwoblèm vini tout jan wi. Gade de 3 jou m fè lavil la m lage jaden m nan men ti konpè m pa janm vini. Ti konpè pa janm fè anyen nan jaden an mezanmi gad on mayi mezanmi. Zèb ap vle manje mayi a wi. Mayi a lèd. Ah. Ebyen Bondye bon apa m la tou kounye a. M la, m pral pran travay mwen. Mesye humm lavi sa ooh gad eta jaden m mesye humm Diwane pran m al mete m chita lavil la fè m kite jaden m nan men moun men kounye a gad eta jaden an Diwane Diwane humm Jezi konnen yo. Poukisa w kite bagay sa pote w ale konsa? Dezantan se ret diwonn, diwonn, diwonn matant. Oh, Nachka hum. Gen de bagay ou pa ka fin reflechi non Nachka hum. W ap reflechi, reflechi, reflechi hum. Ou wè pwòp pitit ou wi derespekte w. Fanm ni derespekte w ah. Bagay sa fè m dekouraje, bagay sa fè m pa anvi viv. Lavi pa gen gou pou mwen. Matant, yon sèl bagay mwen ka di w, Si se Bondye ki imilye w, ki abandone w, lè sa a, ou te ka ba, ou te ka bay tèt ou pwoblèm. Men depi se lèzòm, konnen se wout ou Bondye ap trase. A, m konn sa wi Nachou, men m santi m febli. Sa toumante m. Lè Bondye kite fènwa anvayi w matant, pa chèche pyès limyè pyès kote matant. Paske limyè w al chèche a pa ka klere tout fènwa m wè a la. Sèl Bondye ki ka klere w pandan w nan fènwa sa a matant. Paske tout fènwa pè prezans Bondye. Konsèy mwen te ka ba w matant, chèche prezans Bondye, pa flebi, pa febli pyès devan lèzòm, paske yo k pral fè moun pou ou. Epi matant, y ap itilize w mal mal matant. Epi lèzòm pa janm fè anyen pou anyen matant. Se sèl Bondye sèlman, lè l fè yon bagay pou ou, li pa li pa tann anyen an retou. Epi matant, sèl konsèy m te ka ba w, priye ak lafwa, epi an retou w a jwenn sa w ap chèche a. Mèsi Nachou. Ou rekonfòte m. Ou fè m santi m gen yon fòs wi franchman. Epi matant ban m di w, pa tann se lè w gen pwoblèm w ap priye Bondye. Paske gen moun, se lè yo gen pwoblèm yo priye Bondye. Paske matant ou pa sou kabann lopital, ou pa nan mòg. Se chak jou priye Bondye. Paske Bondye ba w de men, de pye pou ba l lwanj. Amèn wi sè Nachka. Diwonn gon frechè sou li, Diwonn fre. Hein? Makomè Kouka kontan wè Diwonn. An yon jou makomè Kouka menm lè l gen ti pwoblèm li la, li toujou kontanple Diwonn. Mwen pa gen okenn plan plantasyon, kontanplasyon pou ta ban mwen. Hein? M pa wè kot Jhon met bagay sa la non li menm. Enben, ann ale non Nachou. Pase fò m al chèche jwenn ti konpè la pou m ka di li fòk li netwaye jaden an, pase jaden an, jaden an ban m gwo kè. Gade yon seri de gwo tonton zèb ki nan jaden mesye. Li ta la, li ta la pou jaden mayita sa. Mwen tout mayi sa fèt ye mayi. Ou anvi pran l? Li bon wi, koute li. E sa, men li. Depi lontan w renmen mayi. Mayi a twò bèl anvan. Mezanmi Wis, mwen pa janm tande w. M la, la pou m ta wè w vre. Mesye, se Titit ki toujou ap di m kòman w ye, bagay sa yo. Tou dènyeman l ap di m ke w pa two byen. M pa janm wè w. M toujou mande pou ou wi. Tande la nèt ou rete w kache. Fò kache tou wi pou yo pa wè w. Gran chans ki m wè w la, sa ki van, ki bon van ki voye w la menm? Ah, ide m annik pran sou Titit m tou vin la. Mesye. Epi e poutan w byen bèl wi. Ah, m ap fè efò, ou konn bagay yo. Ah, ou te konn sa w t ap fè a, kache w kache a pou w te ka fè bèl moun. O dyab! Titit ki mete m deyò la, m konn pran lari. Antouka, m byen renmen wè w la. Epi l konn vin la wi, Dimanche. Li konn vin la, ou konn pa la w al travay, li konn vin la l pran bon tan avè m. Vrèman? Se Bondye ki fè m pa al travay jodi a pou m te ka kontre avè w. Apre sa, sa w regle menm? Anyen non, m ap swiv bagay yo. Ou wè e bèl l ap bèl sèlman cheri. Se pa ti bèl non. Waw menm menm. Ou bèl anpil wi Christophe. Ah efò k ap fèt ou pa wè madanm ou tou. Chaje. M kontan wi jan koup sa ap dewoule a m renmen wè nou lè nou konsa. Ah ou konnen m toujou di konsa Diwonn se yon moun m renmen anpil, se avèl map fè tout rès vim, m pa wè 2 m pa wè 3 se li menm sèlman. E m renmen madanm mwen anpil. Wi Sov, ou pran yon chalè pitit, sa wap bwè la a? Ah, yon ti dlo. Kite m rele jenòm nan. Ey, kot eleman kap travay isi a? Sa trè enpòtan. Gran chans m pa tande bri chen yo. Ki mirak, yo ba yo manje bonè? Ah wi, yo genlè ap dòmi anba, yo genlè ap dòmi. Kote jenòm nan dat sa m rele a? Men mwen madam. Dat sa m rele w pou m voye w la ou fè pil tan sa? Dèyè a m te ye.